Bonswa ankò, yon lòt fwa ankò, mwen salye nou dans le précieux et puissant nom Sovè nou, Bondye nou, Jezi Kris. Avèk anpil jwa, mwen retounen ankò pou ke mwen kontinye fè limyè sou menm sijè Trinite a. E kote nou te fini toutalè a nan liv Jan, e ebyen n ap retounen ankò nan menm liv Jan premye, kote ke l ap di, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Epi l ap montre kote tout bagay ki te fèt sou latè te fèt par la parole. Li di pa gen anyen ki te pran egzistans li, ki te pran egzistans li san la parole. Ok? Ebyen, ok, la parole, en d'autres termes, c'est Jésus. Étant que le Fils. Ok. Ban m eseye fè yon ti diferans antre, ki diferans ki entre la parole et le Fils? C'est la même chose. Quand on dit le Fils, on dit la parole. Quand on dit la parole, on dit le Fils. Quand on dit Dieu, on dit la parole, parce que la parole était Dieu. Mais quand on dit Dieu, on dit Jésus. Quand on dit Jésus, on dit Dieu. C'est la même chose. Alors, c'est, comme on a dit, c'est une sorte de métaphore. Et c'est Dieu lui-même qui est la parole, c'est Jésus lui-même qui est Dieu. Alors, lorsque anyen pa t fèt sou latè san la parole, ki vle di pa t gen anyen ki te pran egzistans li san Bondye. Èske w konprann, mon ami, mon frère? Lè l di pa t gen anyen ki te fèt sou latè san la parole, ki vle di pa t gen anyen ki te ret konsa ki te fèt, ke se pa t Bondye ki te kreye l. Pa panse ke se yon pèsòn ki te bò kote Dye, kòmsi ki te temwen, oubyen ki te kòm yon, kòman m ta di sa, kòm yon materyo ou yon eleman Dye te itilize. Oubyen m ta di, si m ta di, si m ta pran l nan sans sa a, se te yon sòt de zouti ke Dye te itilize kòmsi, m ta di, pou Bondye te fè sa, pou Dye te klanmse sa, pou l te, li te bezwen yon sòt de zouti konsa pou l te fè. Si m ta pran l nan sans sa, m t ap di wi, Bondye te itilize vwa li. Menm jan sa te fèt nan Matthieu chapitre 3, lorsque Jésus a baptisé dans la rivière du Jourdain, la voix de Dieu qui fait enfanter les biches grondait en haut. Mais c'est toujours Dieu. Ok, ann nou fè bak nan Jenèz chapit premye a. Li di nan kòmansman Bondye kreye syèl la ak latè. Men latè pa t gen fòm, li pa t gen anyen sou li. Fènwa te kouvri toupatou. Lespri Bondye t ap plannen sou dlo ki te kouvri tout latè. Dlo sa te senbolize lemonn. Ok? Dlo sa te senbolize lemonn. W ap wè kote fènwa te kouvri tout lemonn. Ki s on pwofesi, kote o dènye jou, kote lemonn anba, pral anba la puissance du malin. Kote lespri tenèb la pral kouvri latè. Men lespri Bondye ap la. Ok? Lespri Bondye ap pral la, w ap wè pandan kreyasyon ap fèt, Dye pral fini pa fè yon jaden. En ki bay aspè lemonn toujou, de ki pral bay aspè legliz la, w ap wè nan tout sa, nan tout, ban m di, nan tout pati ki te egziste yo, men Lespri de Dye te toujou alèz dans le jardin. Èske w la? L'Esprit de Dieu se mouvait sur les eaux, c'est la présence de Dieu dans le monde. C'est la présence de Dieu en esprit dans le monde. Piske potko gon kò, w ap wè la, lespri a oblije se sou dlo a l ap flannen. Se sa k fè nan Jan premye a, w ap wè l di w, pawòl la vin abite, pawòl la vini nan peyi l, yo pa resevwa l. Ok? Yo pa resevwa l. Se toujou menm bagay la. Kounye a la, li di Lespri Bondye t ap flannen sou dlo ki te kouvri tout latè. Bondye di, se pou limyè fèt, epi limyè te fèt. Ok? Se sa, tout sa k fèt, fèt pa lapawòl. Li nik deklare ke limyè fèt, limyè fèt. Se sa vle di, pa t gen anyen ki te fèt kòmsi san lapawòl de Dye. Kòmsi pa t gen anyen ki te rete, ki te pran egzistans. Se li k deklare l fèt, epi l fèt. Li di ke limyè a fèt, epi limyè a fèt. Li bay lòd, li fèt. Nan vèsè 6, li, Bondye di ankò, Se pou gen yon vout nan mitan dlo a pou separe dlo a an de, epi sa fèt. Kote w te wè lapawòl? Se lè w wè, alò se yon langaj, lè l di rien n'a été fait sans elle, sans l'autorité de Dieu, sans le pouvoir de Dieu, sans la déclaration de Dieu, pa t gen anyen ki te fèt. Pa pran pawòl sa kòmsi kòm Jezi ki t à la droite du Père. Non. E lè n ta gade nan Jan chapitre 6, l ap montre w pawòl sa nou panse ke se Jezikri an chè, an pèsòn, kòm dezyèm pèsòn de la Trinite a, l ap di w non, pawòl sa se yon lespri. Se menm lespri sa k pale anwo pandan nou wè la chair de Dieu, le conseil de Dieu, ebyen, dans la rivière du Jourdain, e lespri a menm fè tande vwa l anwo pou l di, ceci est mon fils. Le fils, le fils sa, ou wè l'incarnation de Dieu. Ok? Ou wè lenkarnasyon, ou wè nesans Dye an chè. Ok? Se kòm yon dlo ki te likid. Ou bezwen glase dlo pou bay moun bwè paske gen chalè. Ou bezwen touye chalè a. Epi ou pran dlo sa, ou mete l nan yon frijidè oubyen nan yon frizè, li vin solid kòm yon glas. Epi aprè yon pe de tan, ou pral retire dlo sa ki te likid ki vin solid pou glase tout dlo ou bezwen. Men aprè, atann ke dlo ap tounen nan eta likid li ankò. Vous comprenez? C'est Dieu. Likid premyèman, se mouvè sur les eaux, ki bezwen glase lemond, ki bezwen transfòme lemond, selon Ezekyèl 47, li pran fòm likid la, kòm yon mas, alò li pran fòm solid, aprè l fin fè travay li te bezwen fè a, li retounen nan menm eta a. Pandan disip yo reyini dan la chanm wot, lè yo gade yo wè Jezi parèt, yo kontan, yo di, Qui es-tu? Èske se yon fantom? Jezi di, Non, mesye, c'est moi Jésus. Menm ak klou yo, se lè sa yo pral sèten reyèlman se te Jezi. Men byeneme, se yon langaj espirityèl. Pa pran anyen Bondye di dan la chanalite. Non. Lapawòl se yon lespri e vi. Lapawòl pa yon moun. Lapawòl pa yon moun. Men di anyen pa p fèt san lapawòl. Sè ke pa t gen te pa egzistans san deklarasyon Bondye, san otorite Bondye. Se sa ke l vle di. Pa panse se yon pèsòn ki t a dwat de Dye. Non. M te vle fè limyè sa pou ou. N ap kontinye toujou. Que le Seigneur bénisse.